Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Avèk nou jodi a ankò, se Garaj pa nou. Mwen kontan rantre lakay nou on lòt fwa ankò. E mwen kontan konnen ke nou abòne, n ap swiv mwen, n ap gade videyo yo. La sèl choz, mwen mande nou pou nou pataje yo. Antouka, jodi a, mwen gen yon ti videyo espesyal pou nou. Tout videyo, kòm nou konnen yo deja, toujou espesyal. Men, sa pi espesyal toujou, paske kisa m pral aprann anpil nan nou fè, e sesi ke m konnen ke gen anpil nan nou ki gentan konnen sa deja, se kijan pou chanje lwil nan machin ou. E sesi, chanje lwil pa yon bagay ki trè difisil, menm ou menm fi, demwazèl yo, k ap gade m la, m konnen ke nou renmen chanèl la tou, nou ka fè l tou. Alò, olye ke nou al bay yon moun chanje lwil lan pou nou, depanse kòb nou, eksetera, eksetera, yon pakèt lajan, ou ka fè l pou kont ou, ou konprann, ou jis leve w la yon maten, devan lakay ou, devan apatman w, mwen m te konn fè l devan apatman m, epi ou chanje lwil ou nòmalman kòmsadwa. Antouka, videyo jodi a se sou sa ke l pral baze, e yon ti rapèl tou piti, e lè ke ou menm ou gen machin, oubyen ou aple a vin gen machin, fòk ou toujou kenbe machin ou an sante. Kenbe machin nan an sante se kisa? Se toujou fè sèvis ladan regilyèman, e regilyèman sa vle di ke chak 3 mwa, e oubyen chak 3000 miles si machin nan ansyen. Men, 10 dènye ane ki sot pase la yo, sa ki fèt? 10 dènye ane ki sot pase la yo, se teknoloji a yon ti jan chanje. Alò, anpil nan machin ki soti yo zòn 2010, menm kwè avan sa tou, yo pa itilize, yo pa fè sèvis ankò chak 3000 miles jan ke sa mande a. Kounye a, se chak 5000 miles. Sa vle di, lontan ou te konn wè limyè sèvis lan parèt apre chak, apre 3000 miles, kounye a pa gen sa ankò. E sesi, pou machin nan ka kenbe pandan tout tan sa, kisa ki yo mande w pou mete anndan machin nan kòm lwil? Gon lwil ki rele lwil sentetik. Lwil sentetik lan li pa menm jan ansanm avèk lwil tradisyonèl lan. Sa li gen plis mineral ladan, li gen plis bagay ladan ki pou kenbe motè a anfòm, ki pou kenbe motè a djanm. Alò, se sa k fè ke lè ke ou konnen ke ou gon machin ki pral fè 5000 miles, gen machin, gen moun ki fè, rezon k fè yo di l 5000 miles, e bon, sa ka rive ke ou fè 5000 miles nan 3 mwa tou, sa depan de jan ou kondwi. Nòmalman, yo konsidere ke moun kondwi 1000 miles pa mwa, ki sinifi ke nan fè ti aktivite ou, nan al travay, nan soti, nan fè ti antre, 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 soti, antre, soti. Alò, sa ka rive ke ou fè 1500 miles pou mwa a, epi nan 3 mwa, machin nan rive pou l fè sèvis. Chanje lwil, se ki, sa, li pa yon bagay ki difisil. Se jis deboulonnen boulon an ki kenbe kann kès la, epi lwil lan tonbe, epi ou jis devise kote pou mete filtè lwil lan. Epi, that's it. Se yon ti bagay ki senp. Sa ka rive ke ou fè l nan 15 minit, depandamman de abilite w. Sa ka rive ke ou fè l nan 20 minit, si w pa prese. Epi, bon, m mèt di ke se yon moun ki fèk ap kòmanse, ou ka fè l a apeprè 30 minit. Antouka, mwen menm nan ka pa m nan, mwen genyen de bagay ki ka fasilite m fè l pi byen. Alò, m ap montre nou kisa yo ye tou. Kanmenm, an menm tan tou, sa ka rive ke w ap viv nan peyi isit epi ou ta renmen fè acha jan de tools sa yo ke m ap itilize yo. Yo pa twò chè, ou ka monte sou Facebook Marketplace epi ou jwenn yo achte. Sa ki rete pou fèt kounye a la, se al chanje rad sou mwen paske ou konnen frechè a sou mwen, konprann, m pa ka gon jan pou ye. Alò, nou pral chanje rad epi nou pral frape ansanm avèk mwen. Li toujou enpòtan lè n ap travay nan machin nan pou nou chanje lwil, pou nou gen espas pou nou travay nan machin nan. E sa n ap gade yo la, yo rele yo ranp. Ranp lan se kisa l ye? M ap monte machin nan sou li, epi m ap ka genyen espas pou mwen menm ka antre anba machin nan. Ou pa oblije genyen sa paske e pa tout moun ki genyen ki posiblite an. Gen moun ki fè l avèk planch, yo mete de twa planch epi mete yon blòk anba l pou yo ka gen espas lan. Si w pa genyen l tou, ou ka toujou djake machin nan ansanm avèk yon djak. E sa se djak la ke w ap gade la. Men kòm mwen gen sa, jan m di nou an, li pa vann chè. Se yon bagay ke mwen te achte l pou 20 dola. Se pi bèl 20 dola ke m te depanse nan vi m, paske nou pral wè toutalè ki sa travay, ki travay ke m pral fè ansanm avèk li. Antouka, sa n ap fè kounye a la, nou ap aniyen ranp lan ansanm avèk kawotchou yo. Jan ke n ap gade an la, kisa mwen fè? Mwen pran ranp lan ke m ap di nou an, mwen mete yo kole ansanm avèk kawotchou machin nan. De manière à ce que m ap jis avanse machin nan sou li. Epi, mwen monte. Li toujou enpòtan pou ke li byen aliyen. Sa k pral rive, pati sa a, kawotchou an pral repoze sou pati ki ba fon an. Epi lè sa, w ap gen espas anba machin nan pou ke ou travay. An nou ale ansanm avèk mwen. Li toujou enpòtan ke ou pa ale twò brisk ansanm avèk li, paske ou pa ta renmen ke machin nan depase kote l vle rive a. Alò, la m santi m sou lè otè. Kòm mwen pa gen moun ansanm avè mwen ki pou tcheke pou mwen, m ap fè yon ti desann pou mwen gade si li oke. Aparaman li oke. E gade ki valè kantite espas ke mwen genyen pou mwen travay. Antouka, jan n ap gade an la, nou prepare nou pou travay lan. Men kisa n ap bezwen pou nou fè travay lan. Nou genyen boulon 14 e dou 14 sa. Se yo menm le pli souvan machin yo itilize pou devise krankès lan. Sa se gan mwen paske m pa ta renmen ke men m sal. Sa se fason ke filtè lwil lan fèt. M pral montre nou toutalè kijan sa ye avèk Lexus. Yo pa fèt konsa jeneralman non, yo fèt diferan. E sa se lwil lan, li pran, sa se yon galon 5, I mean, yon galon ki genyen 5 e ka lwil, epi avèk yon grenn, li pran 6 ka lwil. Antouka, nou prale kòmanse travay lan, jan m di nou an. Ok, sa ki enpòtan, se aliyen ti kivèt nou. Pandan ke nou aliyen kivèt nou la, nou prale devise boulon nou. Ah, li pa t sere. Se fè pa fè sa. La, devise li avèk men nou. Epi, lwil nou kòmanse tonbe. Jan ke n ap gade a la, nou devise boulon an. Lwil la ap koule kounye a. N ap kite l fin koule. Epi, nou pase nan pwochèn etap la. An se ki a trè avèk Lexus. E li fè kote pou retire filtè lwil lan de manyè fasil. Alò, nou ka kite li, lwil la tonbe sou katon an, paske, bon, m pral met tè sou lwil la toutalè. E m espere ke l pa anpil. Jan n ap gade an la. Bon, m p ap pran chans lan. M ape kite lwil la koule nan sa. Se prèske menm fason an avèk lòt machin yo. Jis ke nan lòt fason an, olye de kouvèti sa, e nou genyen filtè a ki pandye dirèkteman. E Lexus vle fè bagay li yo parèt yon ti jan fancy, paske se yon machin fancy ke yo ye. Se yon konpayi fancy. Alò, w ap wè ke olye de filtè a, Waw. Nou sal tout atè a. M pral oblije nan netwaye. Alò yo fè pa yo a diferan. Yo mete yon kouvèti nan filtè a. Kounye a ke tout bagay fin degoute, kijan ke ou mete filtè an? Se trè fasil. Ou jis pran li. Ou vise li. Li tèlman pa tèlman difisil. Lontan ou te oblije gen yon kle. Alò kounye a yo tèlman fè fasil pou tout moun ka fè yo menm. Ou jis genyen men w ki sèvi kòm kle pou vise li. Ok, ou rasire w ke li sere. Epi, n ap repran boulon nou. Nou prale vise l. Ankò yon fwa, se kle 14 ke li pran. Nou jis pran kle 14 nou. Epi, nou vise li kòm sa dwa. Ou pa oblije gen ekstansyon an non. Kòm li te deja ladan l, mwen kite l ladan. Epi, li sere. Nou gentan mete filtè lwil nou. Nou mete boulon nou. Sa ki rete pou fè kounye a, se ale mete lwil lan nan motè a. Youn nan bagay ke mwen te bliye mansyone talè an, fòk ou toujou gen entonwa. Paske pou pran lwil lan, w ap vide l, l ap trè difisil. E se pa ke w p ap ka fè l, men gen fòt chans pou lwil lan tonbe ozalantou de motè, epi sal motè a. E lè lè a rive pou vann machin nan, y ap panse ke machin nan se pwoblèm lwil ke l genyen, se pwoblèm lwil k ap koule ke l genyen, e poutan se pa vre. Eben, nou genyen galon lwil nou. Ki se full sentetik. Epi, nou prale prepare nou pou nou vide. Sa ki bon lè w genyen entonwa lan, ou pa oblije mete men w twò pre motè a. Ou ka jis vize kote ke lwil la ap tonbe an, epi entonwa lan fè rès travay la pou kont li. N ap wè kijan lwil nou klè kou dlo kòk. Lwil ke nou retire an, li sal anpil. E anpil nan machin kounye a yo, ke lè ke yo vini, e lè sèvis lan rive, li fè w rapèl ke sèvis lan rive, li di w ke sèvis lan rive. Alò li gen yon limyè ki ap di w swa vizite dilè, oubyen maintenance, oubyen yon mesaj kèlkonk. Alò, nan tout machin li diferan. Pou machin sa, piske mwen konn kijan sa fèt, mwen va montre nou kijan sa fèt toutalè. Paske li enpòtan non sèlman pou retire, non sèlman pou retire kòd e mesaj lan, an menm tan tou, gen yon kote ki rele trip A, trip B, se li menm ki ede w kontwole nonb de mileyaj ke w fè a. Alò, li sipoze reset li tout, mete l a zewo. Lè ke w al bay li fè, w al bay fè l nan garaj, garaj yo, yo tou mete yon mesaj anlè vit lan pou yo raple w ki pwochen, ki lè pwochen sèvis lan. Men an menm tan tou, pa oblije genyen l, machin nan tou, li ka fè w rapèl sa tou. Alò, nou pral fè sa toutalè. Nou fini mete lwil nou. Kounye a la, nou retire antonwa nou. Nou rasire nou ke li pa sal, si gen ti salte, n ap jis siye rebò lan. Epi, nou bouche. Lòt bagay ki enpòtan pou nou tcheke, m fè yon mès la, m fè yon salte la, men pa okipe nou, m pral netwaye l. Se paske m t ap fè videyo an pou nou. Alò, dabitid, lè m ap fè l, li pa konn sal eta sa. N ap eskize mwen. Antouka, nou konn ide a. M pa t atann mwen ke l ap gen tout lwil sa, alò, se sa k fè nou wè l konsa. Li toujou enpòtan pou nou tcheke lè nou fin mete lwil lan, si ke pa genyen lwil k ap koule. E jan n ap gade an la, anba li sèk. Siyifi ke nou good to go pou pwochen sèvis la. Bon, medam e mesye, travay la sanse fèt la. Jan n ap gade an la, m pa t atann mwen sensèman ke m t ap gen tout lwil sa nan machin nan. Dabitid, yo pa konn gen tout lwil sa yo. E n ap wè kijan lwil lan vrèman nwa, vrèman sal. E jan m di nou an, ti ranp sa yo, yo pa koute m twò chè. Ou ka jis monte sou OfferUp oubyen Facebook Marketplace. Gen moun ki vann yo a 40 dola. Men mwen menm m te negosye l a 20 dola. M te achte l pou 20 dola. Yo vann yo Walmart tou. Sa yo vann nan Walmart la, yo fèt an plastik. M kwè yo vann 39 dola yo menm, plis taks. Ok, jan mwen te di nou an, gen anpil machin kounye a, lè ke lè maintenance lan rive, lè pou fè sèvis la rive, li fè w konn sa l voye yon mesaj ba ou. Alò, ou pa ka fin fè sèvis ladan pou toujou kite mesaj ladan. M pral fè yon demonstrasyon pou nou, pou m montre nou ki mesaj, pa egzanp, ke l ap montre. Mwen pase switch lan, m p ap start machin nan paske m pa bezwen start machin nan. E jan n ap gade la, tout sistèm nan ap mache, ou li make oil maintenance required soon. Sa ki siyifi ke li di w sèvis pou chanje lwil lan, li rive. Alò, fòk nou retire mesaj la paske nou pa ka kite l ladan. E m ap montre nou nan machin sa kijan sa fèt. La nou genyen odometer nou, trip odometer nou. Gen de machin ki genyen youn ki tou long la, se jis peze l pou ka jwenn ABC. E sa se mileage machin nan, 125 000 miles. Lè m peze odometer, jan m te di nou an, sa se rapèl pou l fè w konnen ke ki lè sèvis la rive. Alò, sèvis mwen te prèske rive. Li te a 4823. Jan m te di nou an, machin kounye a se a 5000 miles ke yo fèt. Alò, fòk nou reset sa yo tou. Alò, m pral montre nou kijan sa fèt nan machin sa. Pwochen etap la se kisa? Se peze trip odometer an. Kite dwèt mwen sou li, men fòk li sou trip A, wi. Epi, m ap peze switch lan, mwen limen switch lan. Li make reset oil maintenance data. Epi, tada, travay la fèt. Alò, jan m te di nou an, pou nou reset sa yo, ki se trip A a, avèk trip B a, sa n ap fè, n ap pran dwèt nou, nou peze li, nou kite l sou li, tounen 0. N ale nan pwochen an, trip A, nou peze dwèt nou sou li, 0. Alò, si se chak 3000 miles ke ou fè sèvis nan machin ou, w ap kalkile l jiskaske l rive 3000 miles. Si machin ou an pa gen mesaj, jan pa m nan ye an, pou l di w ke lè sèvis la rive, swa trip A, swa trip B, ou di mwens si se yon kote ke w al fè l, jan m te esplike nou an, sa se kote ke li te fèt lan, se 185 000 miles 246. Alò sa se 145 000 miles 255. Ki vle di li te sèvi, li te gentan rive. W ap wè ke make return for service, ki vle di tounen pou sèvis kote ke yo te fè l la. Sa se pa mwen ki te fè l, se konsa m te achte machin nan. Alò moun ki te fè sèvis, ki te gen machin nan anvan, anvan ke l te vann mwen, sèvis li te up to date. Alò se mwen menm ki te gentan kondwi tout kondwi sa yo ansanm avè l, ki fè sèvis li gentan rive. Jan mwen di nou an, li pa twò difisil pou chanje lwil nan machin ou pou kont ou. Alò, sa m, bon, mwen menm mwen te angaje, se sa pou te fè travay la. Alò, e sa fè ou wè l parèt eta sa. Dabitid, m toujou fè l pwòp, byen rapid, plop, plop. Men, se konsa sa ye kounye a, paske konnen m ap kenbe kamera nan men m, m ap chanje bagay yo an menm tan. Alò, se yon bagay ki lojik pou m fè gaf. Antouka, eben, mèsi anpil dèske nou te kite m rantre lakay nou yon lòt fwa ankò. Jan nou konnen l lan, se te ti ribrik nou an, Ti koze sou machin. Mwen trè kontan le fè ke mwen genyen nou kòm abòne. E sèl ti repwòch ke m genyen pou nou, nou pa pataje videyo yo. Eben, se pa yon pwoblèm, paske ti, jan m te di lan, ti de twa abòne ke m genyen yo, avèk follower ke m genyen yo, yo fè kè m kontan paske anpil nan yo kontakte m, yo fè m konnen kijan, a ki pwen ke yo renmen chanèl la. Antouka, mèsi anpil, yon lòt fwa ankò, jan m renmen fè l lan, pou ti mesye m yo, n ap ba yo yon bèl hug, e pou ti medam mwen yo, yon bizou, paske m konnen nou gade chanèl la. Mèsi anpil, à la prochaine. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Tout ti koze sou machin, abòne avèk chanèl nou an. Garaj pa nou.